Bonswa Chili, e jodi a Team Konbit Officiel vin anonse nou avèk nouvo emisyon ke pral gen pou pral difize an liy sou chanèl li a. L ap mande nou pou nou pataje epi abone paske emisyon an pral chofe anpil. E n ap gen pou nou pale sou aktyalite k ap pase nan peyi Chili e dans le monde entier, n ap gen pou nou pale de coronavirus e n ap gen pou nou pale de anpil lòt bagay, n ap gen pou nou pote konsèy avèk anpil lòt bagay pou anpil moun. Yon lòt fwa ankò, fan Team Konbit Officiel yo, bonswa, kòman nou ye? Espere ke nou anfòm. E non pa m se Job Pierre, se li menm ki pral prezantatè emisyon an. E kote ke emisyon n ap genyen an l ap baze sou anpil tèm, kote ke n ap genyen tèm e sou politik, epi n ap gen sou lanmou, eksetera. E n ap gen anpil bèl sijè ki pral debat, e m ap mande nou pou nou pataje epi abòne avèk chanèl la paske pral gen anpil bèl bagay. E pa bliye ke Team Konbit Officiel ap toujou vin avèk videyo funny yo pou nou. E Team Konbit Officiel gon ribrik li ye ki se Mi Rutina Diario, kote ke l ap eseye pale de kisa yon moun, kisa nou fè pandan jounen nou nan Team Konbit Officiel. E pa neglije ede nou abòne epi pataje paske san nou menm travay la pap ka fèt. Mwen swete nou pase yon bòn nwit nan non Jezi ki nan syèl la. Team Konbit Officiel remèsye nou. Dakò, mèsi.